Jan ke mwen te pwomèt li nan biyografi Wendy a, mwen te pwomèt ke m ap pote biyografi Samantha Cola pou nou. Ebyen, jodi a, mwen vin pale de Samantha Cola. Tout sa w pa t konnen de li, ou pral dekouvri l nan bèl videyo sa. Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo, ou sou chanèl Betsaïda Rousseau. Jodi a, mwen pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, jan ke mwen di l nan kòmansman videyo a, se biyografi Samantha Cola. Men avan m ale pi lwen avèk videyo sa, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abone a chanèl la. Mèsi avèk ou menm tou ki toujou like videyo m yo. Mèsi avèk ou menm tou ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen. Kòmantè yo konn anpil, se vre, mwen toujou fè an sòt ke mwen reponn a chak grenn kòmantè ke m jwenn anba videyo m yo. Demen si Dye ve, m ap pote yon bèl atis pou nou, yon atis anpil nan nou renmen. Non li se Atis Panch. Yeah, m vrèman kontan pou mwen pale de Atis Panch, yon atis ke m vrèman renmen. Atis sa fè anpil moun ri. Tout sa w pa t konnen de li, w ap dekouvri l nan videyo sa. San pèdi tan, n ap kòmanse avèk videyo a. Pran san nou pou n tande byen sa m ap di yo. Samantha Cola fèt Pòtoprens, 17 oktòb 1993. Li mezire 1 mèt 80. Depi a laj de 11 an, li te pèdi papa li. Li se sèlman grenn pitit ke manman l ak papa l genyen. Aktyèlman, Samantha gen 27 ane. Li ap viv ak manman li Petyonvil. L ap viv avèk grann li, ak de kouzin li, epi avèk twa timoun ke li menm li adopte. Li gen yon lanmou ki vrèman fò pou timoun. Li fè tout etid klasik li kay mè. Li se yon animatris radyo tele. Li fè 4 an nan kominikasyon sosyal nan Inivèsite Notre Dame d'Haïti e li menm lisansye l ladan l. Samantha se yon animatris e vedèt emisyon Soleil d'été. Li pral genyen 12 ane depi li ap anime bèl emisyon sa. Depi lè l ap fè sa, piblik la gen yon lanmou ki vrèman fò pou Samantha. Anpil moun pale de Samantha, timoun yo vrèman enterese yo de Samantha. An 2018, Samantha te patisipe nan Miss Haïti. Samantha se yon jèn demwazèl ki gen anpil talan, anpil moun te kwè nan talan Samantha te genyen. Samantha te vini nan Miss Haïti avèk yon bi byen detèmine. Ebyen, jou ki te 6 jiyè 2018 la, Samantha pral eli Miss Haïti 2018 e pral reprezante Ayiti nan peyi Tayland nan Miss Univers 2018. Pandan konkou an, te gen anpil kritik ki te pote kont Samantha, gen anpil moun ki ap di Samantha pa konn mache, Samantha pa fèt pou l Miss, Samantha sèlman se yon jounalis ke li ka ye, piga Samantha al mete tèt li nan yon bagay ki pa fèt pou li. Ebyen, Samantha te genyen anpil, anpil objektif. Pandan konkou an, te genyen 40 kandida ki te defile avèk mayodben. Ebyen, aprè rezilta ki te tonbe, aprè Catriona Gray, ki se Filipin nan, ki te genyen konkou sa, Samantha te vini an dezyèm plas e li te parèt pi seksi nan mayodben ke li te pote a. Ebyen, malerezman, Samantha pa t kontinye konkou an, li pa t fè pati de top 20 an paske li te elimine depi nan premye pati a. Malgre anpil kòmantè negatif ap fèt, Samantha still rete ap travay. Daprè deklarasyon Samantha, Samantha fè konnen ke li selibatè, li poko janm marye nan lavi l, menm pou rezidans sa poko janm fèt. Li fè konnen ke li pa gen pitit apa de 3 timoun ke li menm li adopte. Samantha se yon jèn modèl vrèman bèl, e si toutfwa ou menm ou ta vle pran yon modèl, ou ka pran Samantha, paske Samantha vrèman pozitif. Se la mwen mete fen avèk videyo sa jodi a. Mèsi paske ou pral prete m tan w pou gade videyo sa. Kontinye pataje li, n ap wè nan yon lòt videyo. À la prochaine.